Nenpòt moun nan, si li ap vwayaje, li bezwen konnen kote li prale a, èske li akeyi imigran byen oubyen èske etid fasil pou li? Èske se yon kote imigran byen entegre nan sosyete a? Nan videyo sa jodi an, nou vle pale w de ki kote nan Brezil yon Ayisyen kapab vini pou jwenn travay pi fasil oubyen pou etidye pi fasil. Jodi an n ap plis fokis de afè travay la pou nou di w men ki kote ki genyen plis travay nan Brezil. Enfòmasyon nou pral pase w yo se enfòmasyon ki baze de statistik. Men tou, si ou poze yon moun ki kesyon ki kote ki genyen plis travay nan Brezil, li pral reponn ou an fonksyon de eksperyans li nan vil oubyen nan eta kote li ap viv la. Yon moun kapab di w São Paulo genyen plis travay poutan lè ou vini ou wè se pat sa. Ou kapab jwenn chans ou nan yon lòt vil, tandiske yo pat ba w enfòmasyon ke vil sa a genyen anpil travay ladan l. Tou depan de moun ki resevwa w la, tou depan de foug ou pou w chèche travay, tou depan tou de konkirans ki genyen nan vil lan pou travay. Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Ou menm ki vini la pou la premyè fwa, mwen se Diter Tranchant, ou kapab toujou rele m Mesye I. Sou kanal sa a, nou pale de kiryozite, nou pale de viv o Brezil, nou bay konsèy sou devlopman e motivasyon pèsonèl. Ou menm ki ap vini Brezil, ou ta bezwen konnen ki kote pou w ale, nou pral ba ou enfòmasyon ke ou menm w ap jije kisa ki nesesè, kisa pou w fè, ki desizyon pou w pran. Ok? Donk, enfòmasyon sa yo, nou kapab di w yo relatif pa rapò avèk chak vil. Avan nou kontinye nan videyo a, n ap mande w pou w abone ak kanal la. Fè sa kounye la, peze ti bouton w wè ki make enskripsyon oubyen subscribe oubyen nan lang w ap gade l la, peze ti bouton wouj lan. Aprè sa, pa bliye like videyo an pou nou, paske lè w like, YouTube konprann ke ou enterese ak videyo a, l ap pibliye videyo a pou lòt moun ka wè l pou nou. Ok, plis moun ki gade videyo a, se li bon pou nou paske travay la ap grandi, plis moun ap antre nan fanmi Mesye ETV an. Pa bliye tou, lè ou kòmante, ou entèraji avèk nou, ou bezwen konnen kisa ki genyen egzakteman, ou bezwen plis enfòmasyon, ou kapab ekri nou nan kòmantè a, n ap reponn ou dèke nou kapab. Eta São Paulo se sant komèsyal Amerik Latin nan. Se pa sant komèsyal Brezil non, li se sant komèsyal Amerik Latin nan an total. Sa vle di, se la tout brasaj fèt, se la ki genyen plis endistri, se la ki genyen plis komès. Eta São Paulo genyen pou tèt pa l sèlman 32 pousan nan komès Brezil, 32 pousan nan endistri Brezil ki ap brase ladan l. Sa vle di, eta São Paulo se youn nan pi bon kote pou yon moun pou w abite, pou w jwenn travay fasil. Pa bliye ke sepandan, mwen di w jwenn travay la, li depann de kiyès ki resevwa w nan peyi a, ki foug ou genyen pou w chèche travay, ki aptitid ou genyen nan lang lan, paske si w pa konn pale ditou, li ka yon ti kras difisil pou ou, fòk ou degaje w pou di de mo. Answit, sa depann tou de nan ki vil ou retwouve w. Ou kapab nan eta São Paulo a, ou retwouve w nan yon vil ki pa gen anpil aktivite. Konsa tou, ou kapab nan sant São Paulo, men konkirans lan li tèlman anpil, si genyen kèk kalite pwofesyonèl ou pa gen, ou gen dwa pa ka jwenn yon travay fasilman. Men youn nan bagay ki garanti, se ke depi w ap viv São Paulo, menm lè ou pa kab jwenn yon travay ki anrejistre, ok, ki sa nou rele carteira assinada, si w pa ka jwenn yon kanè ki, yon travay kanè siyen, w ap jwenn yon travay pou w fè kanmenm pou w rantre lajan, depi w ap viv São Paulo. Pandan ke nou ap di São Paulo se eta ki gen plis travay, se eta ki gen plis aktivite, plis komès. Nou kapab fè mansyon de vil ki rele Ribeirão Preto. Ribeirão Preto se youn nan vil nan São Paulo ki genyen anpil, anpil travay. Li difisil pou chome si se la ou ale. Vin jwenn mendèv ayisyèn nan se yon mendèv ki vrèman apresye o Brezil. Yo renmen lè Ayisyen ap travay. Ayisyen travay anpil e nou fè travay nou byen. Si w ap viv nan rejyon Campinas, toujou nan eta São Paulo, ou pa ka rete pou w pa travay. Si w ap viv nan sant São Paulo, menm lè w p ap travay, gen anpil brasaj la, gen anpil aktivite. Nou konn tande pale de bras, ou kab ale nan centre bras pou w al achte bagay pou revann tankou rad etc. Donk, e ou pa kab viv São Paulo pou ou chita pou pa gen yon mwayen pou rantre lajan. Si w ap viv São Paulo, menm lè ou pa ka jwenn travay, ou ka monte yon ti komès byen fasil. Isit, pa gen anpil biwokrasi pou w monte yon biznis. Ou kab fè biznis ou nan lari, ou ka fè biznis ou jan ou kapab, jan ou kapab kòmanse nan mezi ke ou kapab. Men, pou w gen patant biznis ou se yon bagay ki byen fasil. M panse ke n ap pale sa nan yon lòt videyo. Men, w ap annik monte sou sit gov.br oubyen sou sit MEI, w ap fè yon papye, w ap fè dokimantasyon biznis ou byen rapid. Bagay ki p ap menm koute w 30 minit, li gratis, ou pa peye anyen pou sa, donk ou ka fè l byen rapid. Sa vle di, São Paulo se eta ki ofri plis avantaj nan sans sa. Men nou toujou raple ke viv São Paulo pa fasil paske genyen anpil, anpil konkirans. Pa sèlman gen Ayisyen, gen Japonè, gen Bolivyen, gen Afriken, gen anpil moun ki vin chèche travay. Pou ane 2020 an, selon statistik, vil ki te ofri plis travay, ki te jenere plis anplwa, se vil Joinville ki nan eta Santa Catarina. Tande byen, nou di pou ane 2020 an, vil ki te ofri plis travay, ki te jenere plis anplwa, se vil Joinville. Men sa pa vle di ke pandan tout tan, se li menm ki genyen plis travay. Li te genyen travay pa rapò avèk tèl peryòd. Ok, nou konnen nan vil sa yo, travay ki plis genyen se sitou travay nan sektè otelye, sektè tourism, etc. Donk vil sa yo se vil ki genyen kwazyè, se vil ki genyen anpil touris. Donk vil sa yo, w ap toujou jwenn yon ti debouche ladan. Men, sa pa vle di pou otan se vil ki gen plis travay nan Brezil. Pandan yon peryòd, li te kapab jenere plis anplwa. Jenere plis anplwa, sa pa vle di se li ki gen plis anplwa ototal. E Amazoni an, se yon eta ke mwen pa konseye moun ayisyen vin ale pou al dèyè travay. Paske se yon eta jeneralman ki pa gen anpil travay. Donk, si ou ale la, se si ke ou kapab plis soufri ke si ou te São Paulo. Youn nan vil ki gen anpil travay, se vil ki rele Goiás. Goiás se yon vil ki sitiye nan eta Goiás, se yon vil ki gen anpil travay tou. Li difisil si w ale Goiás pou chita, pou pa fè anyen. Donk, li mèt se bik ou ap fè, sa yo rele met jou an, li mèt se jou w ap mete. Pou m konkli, m ap di yon moun, si ou ap vini Brezil pou etid, pa vin São Paulo. Paske São Paulo a li yon ti jan difisil pou etid. Ou ka ap travay nan sid epi tou, lekòl la nan nò. Donk, se sakrifis sou sakrifis. Anplis, travay São Paulo yo, yo yon ti kras pi di ke lòt travay yo. Ok? Donk, nou gen pou nou wè sa nan yon lòt videyo. Men, si w ap vini pou etidye, ale nan lòt eta. Ale nan Mato Grosso, Curitiba, zòn sa yo. Si w ale nan zòn sa yo, Pato Branco, gen plis posibilite pou w etidye nan zòn sa yo ke si ou ap viv São Paulo. Men si ou vini Brezil, se pou travay ou vini, m ap konseye w vini São Paulo paske se la tout brasaj fèt, se la ki gen plis aktivite. Mwen espere ke ou te konprann videyo a, ou te renmen l. M ap envite w abone si w pa t gentan fè sa, pataje, kòmante. Si w ap gade videyo sa sou Facebook, n ap mande w pou w abone ak paj la kote w ap gade l la, epi vin abone avèk kanal YouTube la. Donk si w ap swiv li sou YouTube tou, n ap mande w pou w abone, like, kòmante, di nou kisa w panse, poze nou kesyon ou vle, si w rantre an kontak avèk nou dirèk, n ap kite nimewo rantre an kontak avèk nou. Nou p ap kenbe w twòp, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.